Analiz boul cho pou tiraj swa 22 jiyè 2026. Bonswa tout fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Byenvini sou platfòm pa w la, Widson Numéro. Nan videyo sa, ou pral konnen ki boul ki pwobab pou aswè a. Nou pa di w boul ki pral soti non, nou di w boul ki pwobab. Antouka, e nou pral gade kòman bagay yo ka ye, e tiraj sware an la, èske nou ka fon bagay, èske nou kapab kraze bank fanatik yo. E aswè a la, daprè kalkil matematik mwen la, m santi ap gen loto 3 chif oubyen loto 4 chif. Ok, m santi sa. E sa k fè, prepare nou amatè, pral gen koze talè konsa la. Ok, pral gen koze talè, nou pral gade kòman sa ka ye, e kòman bagay yo ka ye, paske kapab gen rèl ka makorèl. Ok, e nou pral swiv kòman sa ka ye. M ap mande tout nouvo nouvèl mwen yo, tout moun ki apèn pase sou chanèl la, e abòne avèk chanèl la, pataje, voye videyo a bay yon moun ou konnen k jwe bòlèt menm jan avèk ou, konsa l a pran ti boul li pou l jwe. Ok? Nan VIP a, se 2 boul sèlman nou bay. Nou pa bay anpil boul, nou jwe sèlman 2 grenn boul, 2 loto epi 2 maryaj nan VIP an. Ok? Ou menm ki enterese, w ap kontakte nou e pou VIP a zanmi pa m, kontakte pou nou kapab al fè koze ansanm. Ok? Yon sèl nimewo VIP, +1 829 838 72 23. Epi se biw, biw, biw nan VIP. Espesyal la ap fini demen maten. Si w pa gentan antre jodi an, m sorry pou ou, paske ou p ap nan VIP. Espesyal 40 dola Etazini, 3000 goud Sendomeng, 2500 pèso, e 2500 pèso Sendomeng, 3000 goud Ayiti. Ok? Demen maten ou pa bezwen ekri m pou espesyal. W ap peye VIP pou 200 dola a Etazini, 10000 goud Ayiti, epi 8000 pèso Sendomeng. M klè avè w. E pa pale anpil, paske mwen lè m ap travay, travay m travay. Mesye, y ap jwe avèk loto 4 chif nou yo wi. Maten an, gad de twa loto 4 chif nou jwe. Pa egzanp, m ap gade maten an fanatik yo, ki loto 4 chif nou te jwe a. N ap gade kote ke nou gen 45. N ap gade kote nou gen 45 pa 16, e pa 17. Yo pran 45, yo bay li pa 61. Sa vle di nou vin rate loto 4 chif sa maten an. Ya, nèg yo sadik! Antouka, n ap travay. Premye boul nou pote pou ou pou tiraj sware an, 22 jiyè 2026, abòne avèk chanèl la silvouplè, jèm videyo a, voye l bay yon zanmi, yon fanmi, yon amatè w konnen ki jwe bòlèt parèy ou. Nou pote pou ou 12 21 ankò. Nou tounen avè l. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. 12 vrèman bèl pou aswè a. Bon, m pa konnen, nou pral swiv. Nou pral swiv kòman sa pral ye, nou pral swiv sa k ka tonbe, nou pral swiv. Ou konprann? Abòne pou nou kapab fè plis koze. Ok, jan ke m di nou an, 12 21 ap fè gwo lòbèy jodi an la, fanatik mwen yo. E n ap pati avèk dezyèm boul kraze bank lan. Guys, VIP pral ba w 2 boul kraze bank. M espere aswè a la, ou enskri nan espesyal VIP a, k ap bon pou ou anpil. 2 boul kraze bank. N ap pati avèk dezyèm boul ki pa ka pa soti aswè a nan tiraj New York, Florida oubyen Georgia. M pa konnen. Se lè w nan VIP, nou presize w ki kote w pral jwe yon boul. Men depi w pa nan VIP, nou nik ba ou l, al lage kò w kote w vle. Men nou ba w 3 tiraj. Ok? Nou pote 18 81 pou ou. Boul sa tèlman bèl. Boul sa, l ap tonbe. Aswè a l ap tonbe. Veye anwo, veye anba. 18 81 ap tonbe aswè a. Kanmenm. Kanmenm. Aswè a l sipoze tonbe. Mwen k di sa. Widson Numéro TV, ti nèg you bèdè day la. Nou pa pale met la nou menm. Nou pa pale met la. Ti nèg you bèdè day la pa pale met la. Depi w tande ti nèg you bèdè day la di w l ap fè koze, l ap fè koze, l ap fè koze. Nou se Widson Numéro TV, ti nèg you bèdè day. Twazyèm boul nou pote pou ou zanmi m, li se 42. Ah, boul sa yo e boul sovaj yo ye fanatik yo. 42. Boul sa yo e boul sovaj yo ye. E m espere aswè a la nou fè koze ok. Boul sa yo boul sovaj yo ye. 42 bèl anpil anpil. Veye 42, kraze 42 espesyalman nan Florida. Veye l anwo, veye l anba. Ok? E nou pral pote pou ou katriyèm boul nou pou nou fini. Paske se 5 boul n ap ba w isi an la. Nou pote 67 pou ou fanatik yo ki pwobab anpil. Ok? 67 ki pwobab. Ok? Jan ke m di nou an, 76 li menm se youn nan boul aswè a ki p ap dòmi deyò fanatik mwen yo. Apre 76 e apre 67 la ki se e avan dènye boul ke nou ba ou, epi n ap tounen avèk loupin 67 ki se 79 n ap jwe pou mwen kòm senkyèm boul pou aswè a. Dakò fanatik mwen yo? Senkyèm boul la se 79. Dakò? Nou pral pati nan faz loto 3 chif ki pwobab pou sware an. Ebyen, loto 3 chif nou genyen ki pwobab pou sware an, fanatik yo. Analiz loto 3 chif. Premye loto 3 chif ou se 121, ou pral jwe pou mwen. W ap vire l, w ap fè 112 tou. Ki pwobab, fanatik mwen. Ou menm ki konn jwe bòlèt, ou konnen ou ka vire l, ou ka fè 211 tou, gade pou wè sa w ka fè. Dakò? E n ap vini avèk 184, ki se yon pepit aswè a, ki pa ka pa tonbe nan tiraj New York oubyen Florida oubyen Georgia. E nou pase avèk 427, e ki vrèman, vrèman sovaj pou sware an, fanatik yo. 427 la bèl anpil, anpil, anpil. Veye anwo, veye anba, paske bagay yo p ap piti jodi an la, fanatik Widson Nimewo TV. Nou vini avèk 679 pou ou. Guys, 679 se yon pepit aswè a la. 679 sipoze fè premye lo nan tiraj Florida. Bon, m pa konnen, n ap swiv si se nan Florida. Sèlman VIP k pral di w. Nou pote pou ou 792. Nou vire 79 an 92 pou nou kapab wè nenpòt jan l vini pou nou pran l. N ap vini avèk 618 pou ou ki se premye, dezyèm boul nou te bay la, ebyen n ap vire 618, n ap fè 618 zanmi m, epi n ap pase nan loto 4 chif ki pwobab pou sware an. Premye loto 4 chif nou genyen, e zanmi pa m, pa bliye ekri nou pou VIP an, nimewo nou se +1 829 838 72 23. Premye loto 4 chif la, nou gen 12 pa 18, premye loto 4 chif. Dezyèm loto 4 chif la, nou gen 18 pa 42. Dezyèm loto 4 chif, 18 pa 42. Ok. Nou gen 42 pa 67. 42 pa 67. E nou gen 67 pa 79. E nou gen 79 pa 12. Loto 4 chif sa yo bèl anpil fanatik mwen yo. Epi n ap pran maryaj pou aswè a. Premye maryaj nou pote, nou pote 12 pa 18. Dezyèm maryaj nou pote, nou pote 18 pa 42. Twazyèm maryaj nou pote fanatik mwen yo, nou pote 42 pa 67. E katriyèm maryaj nou pote, nou pote 67 pa 79. E nou pote senkyèm maryaj pou ou ki se 12 pa 79. Sonje! Abòne, pataje zanmi pa m, like videyo w ap gade la, kòmante, di ki boul ou renmen, ki boul ou renmen pami boul sa yo, kiyès ou te genyen. Ok, pataje videyo a, abòne avèk Widson Numero TV, peze klòch notifikasyon an. Ok, sonje byen, analiz sa yo fèt pou enfòmasyon ak amizman sèlman. Se pa garanti, ok? Yo pa garanti paske nou pyès pa konnen rezilta bòlèt la. Pa bliye abòne silvouplè. Bòn chans tout fanatik Widson Numero.